bonswa tout moun. Jodi a nan videyo sa a, m vin montre nou kòman nou ka kreye yon chèn YouTube. Pou kreye yon chèn YouTube, fò w gen yon account, yon kont Google, yon kont Gmail. Donk, mwen menm, mwen deja gen kont Gmail la. Si toutfwa m ap kreye, pandan m ap kreye chèn YouTube la, nou gen moun ki gade videyo a ki pa konn kòman pou yo, ki ta renmen fè yon chèn YouTube e ki pa konn kòman pou yo kreye yon kont Gmail, yo ka jis ekri anba yon kòmantè, nou ka di m kòman yo kreye yon kont Gmail paske m bezwen fè yon chèn YouTube. Paske ou pa ka fè yon chèn YouTube san w pa gen yon kont Gmail. Ok, nou prale. Nou prale sou YouTube. Ok, lè w moute sou YouTube, YouTube w ap wè l konsa. Ou prale la, nou wè ti bouton sa, men ti kote m ap jwe ti souri a, men ni ti dwèt la. Nou wè la foto m, sa se foto ke m mete sou kont Gmail mwen an. Gen moun ki fè kont Gmail yo pa met foto. Mwen menm m met foto. Si m pa t met foto, nou t ap jis wè ti imaj la, avatar la parèt, men ki pa yon foto. Men l gen fòm yon foto. Ok, n ap klike sou li. Wè, li make Create a channel. N ap klike. Ok, kòm se non sa mwen te mete sou kont Gmail la. La, m ap kreye yon chèn spò. M ap retire non sa, m ap ba l yon lòt non. De menm ke ou menm, non ou vle bay chèn ou an tou, w ap fè menm jan. Ok? Pa egzanp, m ap ekri an spò. M ba l rele konsa. Ok, m ap mete spò channel. Men ni. Epi m ale nan, wè, kreye. N ap tann, ok. Depi w fin fè sa, pou ou menm ou panse chèn ou fini. Non, chèn nan pako fini. Ou rete yon pil bagay toujou. Ok? Kisa n ap fè? Nou prale la, nou prale kote ki make Customize Channel. Channel. Klike sou li. Ok, kounye a nou pral mete enfòmasyon. Nou prale la, n ap ekri kote t make branding nan. N ap klike sou li, nou wè l. Ok, li mande nou pou nou mete yon foto. Ok, bon m avanse sa. Ok, wè, picture, upload, mete yon foto. Etan done ke se chèn spò m ap, de spò m ap pale, fò w mete yon bagay ki fè sans a chèn nan. Ok, m prale la, m pral chèche foto. Ok, e de spò m ap pale, m mete yon balon. Men ni, wè kote t make done nan, n ap klike sou li. Ok, li moute. La, men ni, yo di nou pou nou mete yon banner, banner image. Si nou pa konn kòman yo kreye yon banner, n a fè m konnen ankò, nou ka ekri, m bezwen fè yon chèn YouTube, men m pa konn kòman pou m fè yon banner. Kòman yo kreye banner? M ap reponn nou touswit. Paske nou menm m ap bay sèvis, ok? E men ni, ok, n ap klike sou upload. Mwen menm, m gen banner m deja. M pral chèche banner m sou konpitè mwen. Ok. Men banner a. Ok, n ap klike sou done. Ok. Kounye a la, yo mande m, yo mande mwen pou mwen mete yon watermark. Ok, nou wè l? Watermark. Kisa k yon watermark? Poukisa li oblije la? Watermark la, li toujou bon pou mete l sou chèn YouTube ou. Pa egzanp, si toutfwa yon moun ta eseye pran chèn YouTube la, watermark la ap ladan l, li p ap kapab fè anyen, YouTube ap bloke kont sa. Donk se tou, se sa t fè li enpòtan pou mete yon watermark. Mwen kreye watermark pa m nan deja. Ou ka fè pa w la avèk foto w, ou ka fè l avèk sa w vle. Ok? M pral chèche watermark mwen an, n ap wè a kisa l sanble. Ok. Men watermark pa m nan. Men ni. Mete non chèn nan. Ou ka mete non, ou ka met foto, ou ka mete sa w vle, ok? Ou pran logo YouTube epi w ekri non oubyen w ekri oubyen ou mete foto, ok? Epi ou al klike sou done. Ok, lè w fin fè tout bagay sa yo la, wè kote k make publish la, men ni, publish. Ok, ou klike publish. Nou fin a pati sa. Pati sa fini. Kounya la, ou prale nan basic info. Kounya la, men ni, link sa se link chèn YouTube ou a. Ou ka kopi link sa, ou sere l on kote pou bay tout zanmi w, pou fè yo moute sou chèn ou, vin gade sa w ap fè, gade videyo pou yo abòne, etc. Kounya la, yo mande w pou add link. Ok, men ni. Add link. La se tit la, la se link. Pa egzanp, m ap ekri Facebook. Facebook. Sa se Facebook. Depi ou met Facebook, fò w ka mete link Facebook la. M gen link Facebook mwen yon kote, m pral chèche l. Ok, mwen menm m pral chèche link Facebook mwen an. Pou m ka mete. Ok, men link Facebook mwen an. Sa se kote m te sere link Facebook pa m nan. Ok. Lè w fini, men ni, ou mete link Facebook ou. Ok. Men link Facebook, link Facebook. Epi w mete publish. Ou poko fini toujou non. La, avan w pibliye, la yo mande w deskripsyon. De kisa, ok, pou di views ou yo, pou pale views ou a de kisa chanèl la ye. Ok. Kounya ou gen dwa mete salut, yon egzanp. Se Sport Channel k ap pote anpil videyo spò pou nou. Abòne. Abòne pou gen aksè tout videyo. Ok, sa se yon ti deskripsyon tou kout. Men w ka mete, selon de sa YouTube chèn ou an pral pale, ou ka mete yon ti tèks deskripsyon konsa, ok? Kounya la, nou wè, m fini. La, ou sipoze mete yon, yo mande w pou mete email ou. La, w ap met email ou. Nou konnen kisa kon kont Gmail, n ap met kont Gmail nou la, ok? Pou si toutfwa yo bezwen kontakte nou, ok? Men ni, fò w mete l pou si toutfwa yo bezwen kontakte w selon jan chèn ou ap mache. Make sure nou mete l. Kounya la, ou fini, ou ekri, ou al, ou voye l ale nan publish. Ok. Kounya n ap prale devan. Nou pral wè a kisa. A kisa chèn nan sanble. Ok, m ap klike. Chèn mwen sanse men ni. Wè, men a kisa chèn nan sanble. Men chèn YouTube la, ki gen ti enfòmasyon toujou nou sipoze mete, men ni. Ok, wè. Kounye a nou sige, n al nan Customize Channel. Ok, n ale la. Ok, men ni. Kote t make monetizasyon. Ban m voye sa ale. Men ni, monetizasyon. Men ni. Monetizasyon. Wè l. Depi w ap fè chèn YouTube la, make sure klike nan monetizasyon. Epi la, men sa yo di w, aktive sa. Paske si w pa aktive sa, yo p ap janm fè w konnen ki lè chèn ou an monetize pou kòmanse touche. Kisa yo mande pou touche? Yo mande w pou gen pou bay 1000 views, 1000 abòne, men ni 1000 abòne, epi 4000 views. Kounye a lè sa, depi w bay 1000 abòne, 4000 views, la chèn YouTube ou monetize, w ap kòmanse ka touche ti kòb YouTube gen pou l ba ou a. Men fòk ou make sure ke, wè kote t make notify me when I'm eligible. Ok, fò nou klike sou sa, yo di w konsa, e tankou w di pou yo notifye w, kòmsi fò w konnen ki lè chèn ou an elijib. Lè chèn ou an ap elijib, se lè w gen 1000 abòne ak 4000 views. E pa mwen menm ki di l, se YouTube ki di l. Make sure w fè sa. Paske gen anpil moun nou ka fè chèn YouTube epi nou pa monetize l pou yo mete, pou yo fè nou konnen, ebyen e kòmsi w ap travay an ven, ok? La, ok, nou wè, yo di w well, send you an email when you eligible to reply, ok? Y ap voye yon email ba ou pou yo fè w konnen lè w elijib sou YouTube. Make sure nou fè sa. Donk, tout bagay nou ta sanse fin set up la. Mwen gen yon videyo kote m te moutre kijan pou mete videyo sou chèn YouTube ou. Kounye a la, lè w fin kreye chèn YouTube la, jan m fè a la, ok? La m kreye tout afè m, met tout bagay. Se konsa ou kreye yon chèn YouTube san manke anyen. Donk, nou menm, kisa n ap fè? N a pral gade kijan moun mete videyo sou chèn YouTube, sou menm chèn mwen an, n ap wè kòman pou nou mete videyo sou chèn sa a la kounye a la lè nou fin kreye yon chèn YouTube. Ok, paske si m fin kreye l epi m pral moutre kòman pou nou met videyo, l ap pran twòp tan. M fè videyo sou sa deja, m swete nou konprann kòman yon moun kreye yon chèn YouTube. Nou wè kòman mwen kreye chèn YouTube mwen an, ki tou fasil, mwen mete tout kòdone, e si toutfwa tou nou pa ta fin klè, nou wè gen bagay ke nou pa fin konprann, nou ka toujou di sa nan kòmantè a, m ap reponn nou touswit. Alò, pa bliye abòne pou nou pa pèdi okenn, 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 okenn videyo ke m mete. M pral kreye tan pou m met videyo chak samdi. Donk, abòne avèk chèn nan, pataje, like, epi tout kesyon nou genyen, nou ka jis kite sa pou mwen anba kòmantè. A la pwochèn, babay.